Bonswa tout le monde, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, byen ke m konnen bagay yo pa fasil, difisil, espesyalman pou nou menm k ap viv Ayiti, Sendomeng, patou. M konnen bagay yo konplike, men li konplike patou dans le monde, men pa nou an ka pi difisil ke yo. Mwen kontan pou ke mwen pataje videyo sa avèk nou, e mwen ankouraje w like li, share li avèk plis de moun ke posib. Se yon privilèj pou ke mwen kapab pataje sa ke mwen rann kont ki bon, ki enpòtan, e ki kapab lan chanje lavi nou, ki kapab ankouraje nou grandi nan vi ke n ap mennen pandan n ap viv sou tè a. Pandan ke m ap reflechi maten an sou Thanksgiving, ki se Aksyon de Gras Ozetazini. Bondye bay nou menm Ayisyen opòtinite pou ke nou patisipe, pa sèlman Ayisyen, men pa tout pèp ki ap viv Ozetazini e ki konprann jounen an sa ke Ameriken yo mete apa chak ane pou yo selebre. M ap reflechi sou li, epi anndan m ap di m konsa, kilè Ayisyen ap gen yon jou aksyon de gras konsa tou? Men li pa jis yon jou de remèsiman, yon jou d'aksyon de gras. Genyen de jou, gen de moman Ozetazini kote ke ou jwenn pèp sa a, yo konekte, yo fanmi, zanmi, yo rejwenn ansanm, yo travay kanpe, anpil aktivite kanpe pou jou sa yo, yo rejwenn. Genyen Thanksgiving e Christmas. Men Thanksgiving, ou plis jwenn moun sa yo, yo konekte. Se ke, lè m ap di kilè Ayisyen a va gen yon Thanksgiving, men m pa wè vrèman sou rete sou Thanksgiving nan, men li ki enpòtan. Men jou sa, kote ke Ayisyen kapab jwenn ansanm an fanmi, an zanmi, kote ke nou kapab manje, nou kapab di Bondye mèsi ansanm. Se ke si Ameriken ka fè l, gen lòt nasyon ki fè l, se pa sèlman Ameriken, jodi a se pou Ameriken. Kanada fè l, m kwè Kanada gen fè li nan jou k pase yo. Se ke nou ka fè l tou, right? Nou ka fè l tou. Se ke m kwè jan Bondye beni peyi sa, li ka beni nou tou, e li beni nou. Petèt nou pa konprann si nou se yon pèp beni. Nou beni tou. M espere ke nou konprann e nou mande Bondye favè pou ke pèp sa, yon jou, pou ke nou kapab wè favè Bondye sou lavi n, e pou n di n ap ini pli ke jamè, n ap konekte pli ke jamè, e nou kapab selebre pli ke jamè. Wi, premye janvye se jounen endepandans, kote ke nou selebre, men nou selebre endepandans. Men nou pa selebre remèsiman, nou pa selebre kote ke hèn, rayiman ke n gen youn pou lòt, nou mete l de kote, men jodi a, se yon lòt bagay. Jodi a n ap manje ansanm, jodi a n ap enjoy ansanm, jodi a n ap jwi ansanm. Paske se yon moman pou nou remèsye Bondye, pou nou remèsye zanmi nou, remèsye kòlèg nou yo ki otou de nou, remèsye fanmi nou, hein? Se ke se sa Ameriken fè. Ameriken pa sèlman pran jou an, yo manje kodenn, yo manje tout kalite manje. Se ke yo pran jou an, yo rejwenn ansanm, yo bliye tout bagay, petèt menm lè demen yo ka repran yo, men yo konekte pandan jou sa pou yo kapab di mèsi e pou yo kapab an fanmi, yo kapab reyini e selebre ansanm. Mwen priye Bondye pou nou Ayisyen, yon jou konsa, nou kapab gen yon jou aksyon de gras pa nou tou. Yeah, nou kapab gen yon jou aksyon de gras. Lè m gade anbasadè ameriken ki an Ayiti ap di, bòn fèt Thanksgiving a tout Ayisyen. Men sa k ap soufri an Ayiti, yo pa konnen sa k ap rele Thanksgiving. Yo pa viv li, sa k ap soufri grangou, yo pa konnen l. Se ke moun ap met foto sou entènèt. W ap wè gwo manje, gwo kodenn. But, ou menm, li p ap al nan bouch ou. Men m priye Bondye yon jou, ou gen fòm manje pa w, ou genyen modèl fason pa w pou di Bondye mèsi. Jou sa a, kote ke Leta ayisyen, li dedye jou sa a, se yon jou de remèsiman. Oh my goodness! M t ap kontan anpil. Kote ke nou ka kite peyi etranje, patou kote nou ye, nou kapab ale lakay. Yeah, nou kapab al lakay, nou ap selebre avèk fanmi nou. Yeah, m espere ke Bondye louvri entelijans ou sou pawòl sa, pou konprann ke an nou kòmanse pa di tèt nou, chèn divizyon sa, n ap mete l de kote. Men nou pral kòmanse pa travay. N ap kontinye travay pou nou di tèt nou, nou dwe ini. Jan Bondye te vide benediksyon sou peyi sa a, li ka vide l sou nou tou. Jan ke l te chanje kondisyon lavi moun ki te, si n al chèche istwa Thanksgiving, nou pral wè se yon gwo tonton bagay. Se yon gwo bagay. Dye ka fè l. Nou chante, nou di, Dye kapab fè l ankò, e ankò, e ankò. Pa wè rezon pou n ap plenyen. Dye kapab fè l ankò. Yè, ojoudiwi, etènèlman, se toujou menm Bondye a. Pa wè rezon pou nou ap plenyen. Dye kapab fè l ankò. Bondye pa n nan ka fè l pou Ayisyen. Si l fè l pou Ameriken, li ka fè l pou nou. E nou pa gen rezon pou nou ap plenyen. Dye kapab fè l pou nou. Mwen priye Bondye pou l fè l pou nou menm Ayisyen. Pou n genyen jou aksyon de gras nou tou. An Ayiti. Pou n ap selebre. Pou n ap di Bondye mèsi. Oh my goodness. Pou n ap onore le non de Letènèl. Pou kote tout fanmi reyini. Ènmi kapab reyini. Ya, ènmi kapab reyini. Pou nou ap selebre. Ke Bondye fòtifye n, ke Bondye touche n, e ke Bondye kapab fè nou konsyan de notre état, e pou ke nou kapab chanje atitid nou, pou nou kapab chanje kòman n ap wè, n ap fè bagay yo, e pou nou aprann sa ki bon de lòt moun, epi pou ke nou kapab enplemante yo nan lavi pa nou, nan peyi nou, e konsa nou kapab wè bagay yo chanje. Si Bondye fè l pou Etazini, li fè l pou lòt peyi yo, li ka fè l pou nou tou. Nou sèlman bezwen konsyan ke Bondye dwe jwenn plas nan lavi nou. Ke Bondye beni nou. I love you all in the name of Jesus. Ou menm k ap selebre Thanksgiving, selebre Thanksgiving dans la paix, dans l'amour, dans l'harmonie, dans le respect mutuel. Ou menm ki pa gen chans pou w selebre l, ke Bondye fè pwovizyon pa w pou ou. Ke Bondye li vizite w. Senyè, nou beni non w pou tout pitit ou yo. Nou beni non w menm pou sa, Senyè, ki pa menm konnen w. Men ou menm ki kreye lèzòm, ou konnen tout moun. E n ap mande w, Seyè, pandan jounen sa a, n ap selebre, pandan w bay nou privilèj pou n patisipe nan benediksyon peyi sa a ap jwi, anha, pandan gras ki sou peyi sa a, n ap jwi ladan l, fè n konprann pou n pa pran jounen sa a kòm yon jounen granted, pou n pa pran l kòm yon jounen se paske manman, se papa ki fè n ap jwi l, men se favè w, se konpasyon n. Si jodi a nou ka manje, n ap bwè, n ap rejwi ak fanmi, ak zanmi, gen moun ki pa kapab. Gen moun ki pa gen privilèj sa. Men n mande Bondye ke ou voye zanj ou sou chemen moun sa yo. Fè pwovizyon pou yo. Jan w te fè pwovizyon pou nou deja e jan w ap kontinye fè pwovizyon pou nou. Nou beni non w, nou remèsye w e ke favè w rive sou tout pitit ou yo o non de Jezi de Nazarèt patou kote yo ye dan le mond antye o non de Jezi I love you guys I love you I love you I love you mwen renmen nou dan le seyè e ke Bondye gade n plis ke jamè in the name of Jesus Christ pa bliye Jezi ap tounen repent repent this is the day that the Lord has made rejoice rejoice you guys love you all.